Mwen byen kontan avèk nou sou plato a. E mèsi a chak moun ki deja abòne avèk nou, ki like, ki pataje, ki kòmante. Donk, ak ou menm ki poko fè sa, m ap mande w yon sèvis. Si toutfwa videyo yo enterese w, ou twouve ke yo trè bon, se yon bon ide, donk w ap like, w ap pataje epi abòne ak chanèl la. Se trè enpòtan. E jodi an, nou genyen yon pwogram akò ke nou pral pale w de li. Tout moun ki ta renmen konn jwe gita nan fason ou wè m ap jwe a e menm plis toujou, paske m gen elèv mwen ki deja ap fè eksplwa. Donk, w ap sèlman abòne a chanèl la, w ap pataje l, w ap like li. Chak grenn videyo m pral lage, w ap ka jwenn yo sou telefòn ou an. Y ap voye notifikasyon ba w, fè w konnen ke men tèl videyo m lage epi w ap jwenn li san pwoblèm. Donk, si w swiv li konsa, m garanti w, nan mwens ke 15 jou, ou deja gentan konn jwe gita. Donk, w ap jis kontinye travay pou w rive nan nivo w bezwen an. Men depi sou 15 jou, w ap gentan konn jwe. Paske mwen gen yon pwogram k ap dire 15 jou, ki genyen 15 akò de baz ladan yo. W ap ka travay yon akò pa jou. Men mwen menm m ap lage yo 2 akò nan 7 a 8 jou, m ap deja lage 15 akò ke w ap kapab travay pou konn jwe gita. Se yon pwogram mwen ouvri pou moun ki ta renmen konn jwe gita. E m panse anpil moun ta renmen konn jwe gita, menm si se pa nan nivo wo, men anpil moun ta renmen konn jwe gita. Donk, w ap like, abòne e pataje. N ap kòmanse.